Dèfwa m ap reflechi, lè m te nan mond lan, se vre m t ap viv, men m te mouri debou. Kounye a, san Jezi fè m gras, ak tout kè m m ap chante pou li. Li retire m nan pami mò yo, li mete m nan pami moun ki sove yo. Mwen p ap janm bliye l. Non, mwen p ap janm bliye l. Dèfwa m ap reflechi, lè m te nan mond lan, mache avèk zanmi, mwen te konn bwè kleren, mwen pa t respekte gran frè m, mwen pa t respekte gran sè m, mwen te konn al nan kafe, mwen pa t janm respekte moun. Mwen just mande w padon pou tout mal sa yo m te fè. Dèfwa m konn aji mal, yo te rele m animal. Dèfwa m konn pèd tèt mwen pou vye zak mwen konn mennen. Si jodi a m vin serye, se paske m fon lòt chemen. Chemen an pa fasil, men Bondye wè volonte m. Tout sa k vle mal de mwen, men Jezi la pou l ede m. Pa fè zanmi konfyans, pa fè yon sè konfyans, pa fè yon frè konfyans, pito fè Jezi konfyans, paske se li k p ap janm kite w nan tout sa w ap andire. Jezi gen kè sansib pou tout moun ki sou tè sa. M ap di w pa fè tèt di, nan tèt di ou ka echwe. Mesaj sa se pou tout moun ki te legliz ki vin chite, yeah. Jezi vle ba nou tout lavi, men gen nan nou k ap fè tèt di. Jezi s on wa kè l pa di, avè l m ap rete pou lavi. Oh, pa gen anyen pou fè m kite l, li te soufri pou l te sove m. Jezi tande vwa m. Stanley manke m la vrèman vre. Èske misye andeyò? Yeah. M gentan achte bag la, m jis rete rad la. Ey, men si n pa ta gen machin pou n ale, m ap pote w sou kad la. Jodi a m ap pwopoze w cheri. Ey yo, ey yo, oh, sa ki gen nan sa? Ah, monchè men. Yo, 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 sa k pase men? M pa janm wè w nan figi men. Sa k pase men? M pa janm wè w ki bò w ye men? Wè si w fè t ye la men. Poze m men, nou pa t la men. Ki bò w te ye men? Ah, mwen, m t al pase yon ti vakans men avèk moun. Yo. Ey, maten an la m pral vin kote w, e kwè pandan m ap leve konsa men, m ap vin kote w. Ou wè nou gentan konnen ou pa ka pa la. Ah monchè, m pa ka pa la. Ou sòti m konsa, a kiyès ou konnen m al frape? Ti soumoun yo rele Ti Pòlka ka pran mèg yon moun fou, fou moun fou a kouri dèyè l, misye vin frape m menn. Ti Pòlka, ti nèg bay cheve kannèl la? Yo konnen ki soumoun nan, tou gon ti bagay. Se soumoun vre men, misye gon abiman li pa janm chanje. Ah, m di w menn, m kenbe misye nan kòlèt, m vini pou m al fout yon souflèt. Ou pa tape vizaj misye menm non? Ou pa tape misye? Yo, lè m vini m ba l kalòt la, m gade m wè yon moun fou k ap tire wòch. Ah, se vre ou konn moun nan te deja fou deja menn. M prale tire moun fou a, e pa ou pa rele Jimmy. Ah, m pa konnen. M di w m pete kouri tou menn, m oblije kouri. E sa k fè m vin la byen move konsa, m ap fout misye yon souflèt kanmenm patnè. Ki ou wè moun fou a fè? Ah, m pa wè l patnè. Sa zo bay pwoblèm wi zo. Pa rete konsa m chita. Yo, an palan de sa menm, m wè w te di m ou te pral nan boul kòlèt. Sa k pase menm? Chè men, m pral dèyè boul la wi menn. Yo menn, nou pa ka ti jèn ap mal pase konsa menn. M pa konn sa w ap rive non menn. M prale zo. M pa ka ti jèn ap mal pase nan zòn mwen konsa lòt jèn yo gen machin ap byen vire. M pa ka vire konsa non zo. Bon, yon bagay, yon bagay m ta renmen al dèyè tou men yo, bagay sa danje anpil menn, kò m pè l menn. Kisa? Yo, al dèyè boul la, frè. Ah, m pral dèyè boul mwen menm. Jan mwen pral dèyè boul la zo. Ou pral dèyè l men m pa ta konseye w non patnè, bagay sa pa jwèt ladan l frè. M pral dèyè l zo paske bòs mwen. Fò m gen fresh monchè pou m kraze Facebook la menn. Ah monchè fò m ap fè 5 an sou Facebook, e sa m bezwen an. Tout pawòl bon pou pale gen de pawòl bon pou di. Yo, ou konn pitit e sè Tatoun, m pa sonje kòman l rele. Dam ki toujou a bib nan men nan? Yon dam ou sè legliz li ye, li gen 2 pitit fi. Ou konn wouj la. Yeah men, manzè anfòm wi zo. Yo, m wè manzè pa moun legliz ankò men manzè gade. Manzè detay zo. Yo men gon jan l ap fonksyone kounya m pap ba w manti, m anvi rive sou li patnè. Yo, pa ranje sa patnè, m fò m rive sou li wi baz. Yeah, Sama. Wè Sama. Yo, manzè gen tèt bouda. Yo, e pa jwèt non. Mwen frè, fò m rive sou mwen atè kanmenm, patnè. Mwen m gentan renmen stil wi, frè. Mwen, mwen bay fanm w ap regle, mwen bay lajan m ap regle sou. Ou wè bòs, men epi m fin gen lajan, fanm e fanm k ap rive sou mwen, m pa nan rive sou fanm ankò mwen. Sa m ap di w la, mwen poze a fanm mwen menm. Men ok, ale ale patnè, men lè w rive, ou bay mwen. Mwen ande a m pa twò rete non, men m konnen m fèt rive men. M fèt rive patnè, m poko mache nan zòn nan gade. N ap pull up, n ap bat pou m wè lòt nèg yo. Dèfwa m ap reflechi, lè m te nan mond lan, se vre m t ap viv, men m te mouri debou. Kounye a, san Jezi fè m gras, ak tout kè m m ap chante pou li. Li retire m nan pami mò yo, li mete m nan pami moun ki sove yo. Mwen p ap janm bliye l, non, mwen p ap janm bliye l. Dèfwa m ap reflechi, lè m te nan mond lan, mache avèk zanmi, mwen te konn bwè kleren. Priye, tout sa vè. Epi w konn ban m kèk ti vèsè, nan kèk ti vèsè tou, m priye pou li. Lè m ap ba li, li di m konsa, o sa sa ye la, sa sa ye la, o kote m vin avè l. Okipe, okipe l, on ti bonbon li ye, on ti bonbon. Sama! Wi manmi. Chita pitit mwen, vin nou pale. Pitit mwen, lavi a pa gen anyen ladan l. Ou fè yon bagay la, li pa bon. Sa l ye la? Bondye pa mande w pou repouse moun. Nan lavi sa, tout moun k ap vin jwenn ou, ou sipoze akeyi l avèk de bra w. An, e de ti bòka w ap pale m la? Moun pa imilye moun nan lavi sa, cheri. Manman, si m te imilye l, li pa t ap janm tounen la ankò non. Pou sa m te di konsa l tounen la toujou. Non, pa sipoze voye dlo a sou li, pa sipoze. Bon, si m te jwenn yon pipi, se yon pipi m t ap voye sou li. Lè l vin la, lè l vin la, nou bay ti, li ba nou ti blag, nou ri. Lè m ap pale l vèsè nan Bib la, li kontan, li renmen sa, li renmen sa. Li menm si Dye vle l ka vin menm kontan ansanm avèk nou. Ki bò l pral menm kontan ansanm avè nou? Li ka ansanm avèk nou, se li menm k ap ba nou pawòl Bondye a, Bondye pa mande sa, pitit mwen, Bondye pa mande sa pou ap imilye moun nan lavi a. Bondye pa di sa. Bondye nou tout, Bondye nou tout, e Bondye ni mwen menm, ni ou menm, ni Valann. Pastè a genlè gawo wi, franchman pastè a gawo. Kòmsi sa m ap di w la, li pa bon. Oh! Li vin lakay mwen, ou pa t tande sa l t ap di m la? Ou genlè pa t tande sa l t ap di m. Bon, sa m ap di w, sa w fè a, l pa bon. Ou pa sipoze pran dlo pou voye sou li. Si l vin lakay ou, lè w pran dlo w voye l sou li a, sa w vle di m? Mwen menm menm, Bondye pral fache kont mwen, mwen menm, pou sa k fè a. Depi w ap imilye moun nan lavi a. Bondye pa mande sa. Lè w al chèche nan Bib la, w ap wè kote yo di w konsa, Bondye, ou pa sipoze ap imilye moun, tout moun se moun. Hein? Sama men ap frape baryè a. Bon manmi, valè moun ki la e moun. Sama al gad kiyès ki nan baryè a. Ah bon fòn pran jeran pou kay sa wi. Men kontwole jan w abiye, pa vann tout kò fò w abiye. Jezi renmen moun ki fidèl, moun k ap bay verite k fidèl. Pastè Jezi renmen w toujou, men se ou. Renmen w toujou, men se ou menm k ap fè tèt di. Mwen vle w tounen vin jwenn Jezi paske li peye chè pou nou. Pa gen lòt moun ki ta fè l pou nou, li sou kwa l ap panse ak nou. Yeah. Ok, pa gen pwoblèm. Mwen te fidèl menm jan avè w. Se pa. Oh, frè mwen, kòman nou ye, kòman nou ye? Mezanmi, sè mwen, sè mwen, kòman nou ye, kòman nou ye? Kòman nou ye, kòman nou ye? Nou byen avèk Jezi. Dayara! Dayara! Wi manman. Kote chèz ou an met frè yo chita. Kòmanse chita. Oh, se sa, sa k ap fèt la, sa k ap fèt? Frè mwen, m byen kontan nou vin la. E nou t ap vin la. Bon, yè swa m dòmi reve m wè m gon gwo priyè la. Gwo priyè, gwo priyè la. Gade se nou menm ki t ap vin la. Tout sa k fèt e volonte Bondye. Wi, frè mwen. Bon, pou byen di w, Bondye li menm, li fè travay li jan l vle, fason l vle. Wi, frè mwen, wi. E ou wè nou la, se pa nou ki ta renmen la vrèman. Men lè w konnen lè nou pa depan de tèt nou. Wi, nou depan de Bondye. Sa l di nou fè, nou pa ka reziste non. Wi, wi. Nou oblije. Wi, frè m. Ou konprann? Wi, m byen kontan la, m byen kontan. M wè nou jodi a. Kòman medam yo ye? Ah, medam yo la wi, yo la. Fè moun pale. Men, an reyalite, daprè mesaj ke mwen resevwa, li enpòtan pou priye anpil wi. Wi frè mwen pèsekite anpil wi. Anpil anpil. Anpil pèsekite, pèsekite anpil avèk tifi a. M pa wè sa pou m fè pou li ankò. Sama menm vrèman vre m pa wèl legliz la menm. Li pa janm. Lè m di l ann al legliz, li pwòp valiz li met nan do l. Li pa vle. Li pran lari. Bon alò menm sa m te ka di kay se ou granmoun kay la. Wi. Sa w di se sa. Paske timoun e timoun li deja. Se sou kont konsantman w pou l mache. Pandan n ap di sa mesye dam. Se vre. Wè m ap pale avè l sou bib la, li di m konsa, sa sa ye la, sa sa ye, sa se bagay, sa sa ye, sa w ap di nan bagay sa. Tande wi. Pandan n ap di se timoun li ye vre a men Sama li gentan gen laj pou l reflechi. E sè a pa pral kite lapè l jis pou l ap goumen ansanm avè l. Wi. Ou konprann sa m di nou an? Paske se yon tifi. Paske imedyatman li vin ouvri pòt lan pou nou, li wè nou, epi kè l sote. Men frè mwen, pou jan de zanmi sa yo, m wè pitit la ap frekante a tou, e l di m pa ka fè l kite zanmi yo, e m konn se Bondye sèlman ki ka retire l nan bagay sa. Li di oh m te mèt fè sa m fè, zanmi yo bon pou li, li pa t di m mete l lekòl pou l te vin arive jwenn zanmi, bon frè m, m la m di tout, m di tout a Jezi. Paske e Bondye ki te banm pitit la, se Bondye ki konnen, se li ki pou di yon mo pou mwen nan bagay sa yo. Se Bondye ki pou pale, m pa ka di anyen ankò, m pale, m pale, m pale. Bon, m ap kenbe pitit mwen nan lapriyè, m ap toujou priye pou li, epi pou Bondye menm fè entèvansyon pou mwen nan lavi li. E sa, n ap ede w priye, fòk nou genyen batay la kanmenm. Paske nou konnen batay la, se nou menm ki pou genyen li, nou pa ka bay Satan pouvwa sou nou. Fòk nou rantre pitit la legliz pou l sèvi Bondye ansanm avèk ou kòm sa dwa. Wi. Ou wè Bondye, Bondye se yon Bondye gran vre. Anpil, anpil. Paske nou pa t gen desizyon pou n vin la. Nou wè tout sa k ap pase anndan isi a la. Bon, ebyen, konnen, sa Senyè a voye nou vin fè a, n ap fè l, paske konnen, nou pa ka rete non. Nou ap tou rete, nou pral. Dani! Kote medam yo, li enpòtan pou nou la wi. Dani! Sama! Wi manmi. Wi manman. Vini nan priyè. Wi manmi. Alò, n ap pran pozisyon nou. Nou kapab al kot Senyè a nan lapriyè. Nou pral chante ti kè chan sa a, kote ke ki di, Lè Kris vini, pwisans Satan fin brize. Amèn. Lè Kris vini, pwisans Satan fin brize. Lè Kris vini, dlo nan zye yo siye. Oh, li pran tristès, li pran tristès. Lavi nou plen ak lajwa. Nou vin chanje. Nou vin chanje. Lè Kris vini rete. Amèn mèsi senyè nan lè sa glwa a Dye nou prale kote senyè a nou pral priye li menm ki se yon Dye de konpasyon yon Dye de mizèrikòd li konn fè gras m panse ke li kapab fè fanmi sa gras Dye tou pwisan ou menm ki anwo nan syèl la. Nou apwoche devan twòn de gras ou, Senyè. Paske nou konnen ou se yon Dye de konpasyon, yon Dye de mizèrikòd. Ebyen, Senyè Jezi, nou p ap janm fin sispann di w mèsi pou sa w fè e sa w kontinye fè. Nan moman sa, Jezi, nou apwoche avèk ou, avèk gran fanmi sa, Men se yon gras ke ou fè nou. Wi, Senyè. Menm jan, Senyè, ou fè nou gras la, ou pwòpte nou, Senyè. M ap mande w tanpri, fè fanmi sa gras. N ap mande w gras. O non de Jezi, nou chase. Dans le nom de Jésus et avec le sang de Jésus. Libération, au nom de Jésus. Mèsi Senyè. Balanse men, balanse men. Ann nou di mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Mèsi Jezi. Mèsi Jezi. Senyè. Senyè. Nou deklare. Nou deklare. Kèlkeswa fòs. Kèlkeswa fòs. Ki pa fòs pa w. Ki pa fòs pa w. Nou aneyanti yo. Nou aneyanti yo. O non de Jezi. O non de Jezi. Et avec le sang de Jésus. Avec le sang de Jésus. Mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Oh, kote sè a? Frè m nan, jan w wè a. Li vini pou l kouri sòti deyò, mwen kenbe l. Li di m o lage li, li santi l cho, li gen bagay li pral regle. Se demon k moute sou li wi. Demon k moute sou li ki fè l gentan kouri soti. E pa li k ta renmen ale a. Men, yon sèl bagay. Yon konba ret yon konba. Epe nan men nou. Wi, nou pap pèdi Nou pap fè bak. Non, non. Ebyen, nou pap twò rete non. Rès travay yo nan men mèt nou an. Ebyen, ok, ok, ok frè m. Mèsi anpil frè m. M kontan wi. Sista, m ap tann ou legliz la wi. Dakò? Ok. Ankouraje, dakò? Ok. Kenbe la wi sista. Kenbe fèm, pa dekouraje. Pa dekouraje. Ok, ok, frè m yo. Prezans ou abite nan mezon sa. Nan lè sa, Senyè, ke m ap mande w, kèlkeswa fòs tenèb, kèlkeswa fòs demonyak ki te nan espas la, o non de Jezi, nou chase yo dans le nom de Jésus et avec le sang de Jésus. Sa k ap pase m konsa a? Pa depi lè moun yo fin pale lakay la ye. Tout sa m ap tande se yo k ap pale nan zòrèy mwen. Merci Jésus. Merci Jésus. Senyè. Senyè. Nou deklare. Nou deklare. Kèlkeswa fòs. Kèlkeswa fòs. Ki pa fòs pa w. Ki pa fòs pa w. Nou aneyanti yo. Nou aneyanti yo. O non de Jésus. O non de Jésus. Et avec le sang de Jésus. Avec le sang de Jésus. Merci. Non, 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 non. Dèfwa m ap reflechi, dèfwa m ap reflechi. Lè m te nan mond lan, lè m te nan mond lan. Se vre m t ap viv, se vre m t ap viv. Men m te mouri debou, men m te mouri debou. San Jezi fè m gras, ak tout kè m m ap chante pou li. Li retire m nan pami mò yo, li mete m nan pami moun ki sove yo. Mwen p ap janm bliye l, non, mwen p ap janm bliye l. Dèfwa m ap reflechi, lè m te nan mond lan, mache avèk zanmi. Mwen te konn bwè kleren, mwen pa t respekte gran frè m, mwen pa t respekte gran sè m, mwen te konn al nan kafe, mwen pa t janm respekte moun. Mwen just mande w padon pou tout mal sa yo m te fè. Dèfwa m konn aji mal, yo te rele m animal. Dèfwa m konn pèd tèt mwen pou vye zak mwen konn mennen. Si jodi a m vin serye, se paske m fon lòt chemen. Chemen an pa fasil, men Bondye wè volonte m. Tout sa k vle mal de mwen, men Jezi la pou l ede m. Pa fè zanmi konfyans, pa fè yon sè w konfyans, pa fè yon frè w konfyans, pito fè Jezi konfyans paske se li k pap janm kite w nan tout sa w ap andire. Jezi gen kè sansib pou tout moun ki sou tè sa. M ap di w pa fè tèt di, nan tèt di ou ka echwe. Mesaj sa se pou tout moun ki te legliz ki vin chite, yeah. Ooh, Jezi vle ba nou tout lavi, men ki nan nou ka fè tèt di. Jezi son wa kè l pa di, avè l m ap rete.